Rezon ki fè w pa zanmi Blondedy Ferdinand ankò. M oblije reponn? Kwè m ta reponn. Nou pa t vrèman zanmi. Se te yon senp anplwaye. Salut, salut, salut mes amours, bienvenue sou chanèl et chaîne Perle la. M ap di mèsi avèk tout moun ki te abone depi nan kòmansman jiska prezan. Ou menm ki fenk abone mwen diw bienvenue nan fanmi et chaîne Perle. Nou kapab wè de ki moun mwen pral pale, se de Florence avèk Blondedy Ferdinand. Nan videyo sa, mwen pral pote opinyon mwen sou ti bout videyo sa nou sot wè a, kote Florence di li pat janm te zanmi Blondedy Ferdinand vre, se te yon senp anplwaye. Humm! Ala je fi chèch. Alò, se premye fwa mwen pote ti videyo sa yo pou nou, mwen espere ke nou gade videyo an, nou kòmante an tout respè, pa neglije pataje videyo an, pa neglije ban mwen yon like. Florence poste foto aprè li fin di ke Blondedy Ferdinand se te anplwaye l epi li poste foto chèk li te konn bay Blondedy Ferdinand. Bay yon moun yon chèk sa pa rele anplwaye pou sa. Paske dèfwa w achte nan men moun nan ou peye li pa chèk, dèfwa ou prete nan men moun nan ou peye li pa chèk, alevwa si yon biznis nou t ap fè ansanm, si ou antre kòb yo fòk ou kapab ba li kòb pa l. So ou ba li li an chèk sa pa rele ke li se anplwaye w. Epi, li di konsa, apre tout sa li te fin di yo, li di ke sa m di a mwen fin di l. Ou te mèt jape kont jape w, kòm ou te nan payroll mwen, tax season, m ap voye W2 form yo pou ou. Ya, so, li voye chèk sa yo pou yo te kapab wè ke Blondedy Ferdinand te nan payroll li. Ma chérie, se pa tout bagay ou di pou agase moun nan. Epi, Blondedy Ferdinand te voye repons ba li tou, li di, mari w p ap janm di sa w di a, paske se anba vant mwen li te konn vin detere w. Ala anplwaye gen pouvwa sou bòs li, depi avyon ateri li pati kite mari ak tout pitit li pou l swiv li. Ajaja, ou pa wont rele m anplwaye, paske ou toujou menm nivo lè w te IREM nan toujou. Poutan mwen menm, m ap pete plafon. Alo ti anplwaye gen kouraj pou depase bòs li papa. Yo pa ka mete yon mikwo nan bouch ou pou se pa de mwen ou pale m tèlman make kè w, nonm ou te konn pran swen jaden w, ou tounen on ti chyen pèdi. Oh mon Dieu! Ey, pati, m pa fout mèt ou ankò, tann dat mwen pa met men sou ou m lage w nan lari depi lè w te mòde m nan, pou w ap jape m toujou, e vre wi, tout sa m fè pou ti bèt la bliye m, li pa ka bliye m, oh mon Dieu! M panse bagay la rive lwen kounye la. Tèlan, an li di, non, se konsa ti, ok, gen lanmou atache. Oh mon Dieu, jiskilè fim sa ap fini? Pandansetan Florence ap fè je li chèch pou l di konsa, an, nou pa t zanmi, se te yon senp anplwaye. Lè ou byen avèk yon moun, pa bliye, lè ou byen avèk yon moun, ou byen avèk li, avèk tout kè ou. So, nou t ap fè biznis, pandansetan nou t ap fè biznis lan, sa te byen bèl. Gade jan ou t ap bo Blondedy Ferdinand. Vrèman, jan Blondedy di a, ou te tout kote dèyè Blondedy, tout kote Blondedy ye, ou dèyè l, w ap bo l, w ap fè, w ap pale de li, w ap fè live, w ap pale de li, tout bagay sa yo. Epi kounye a pou di non, se te yon senp anplwaye. An nou pran yon ti tan pou nou panse. Nan yon senp anplwaye, ki moun ki te anplwaye a la? Èske se Blondedy ki te anplwaye Florence oubyen èske se Florence ki te anplwaye Blondedy? Mwen plis panse ke Florence te anplwaye Blondedy. Paske Florence te konn ap vann pou Blondedy, ok? Ou te konn ap vann pou Blondedy, lè ou touche kòb yo, kòb yo rantre nan men ou, ou bay Blondedy kòb li an chèk. La se ou menm ki t ap travay pou li. Se ou menm ki te konn ap vann bagay yo pou li. Epi apre sa, lè kòb yo rantre, ou ba li kòb li. Mwen plis wè ou t ap travay avèk Blondedy. Epi tou, sa m ap di Blondedy Ferdinand, sispann reponn fi a paske ou wè fi an se it li bezwen. Gade kijan fi a fè, gade jan l fè bouch li, gade jan l fè figi l pou l di sa l ap di a. Li konnen sa l ap di an ke pral ba li anpil views, sa l pral di an pral mete anpil moun dèyè l, l ap chèche mete anpil moun dèyè l, epi li fon jan vre li mete anpil moun dèyè l vre. Li mete anpil moun dèyè l vre, paske li gentan konnen si l di sa de ou, anpil moun ki renmen ou yo pral reponn li, paske ou gen plis moun dèyè w ke li menm. Tout moun ki dèyè w yo la pral kont li, epi tout sa se views l ap fè. Tout sa se popilè l ap popilè. Ou gentan wè fi an se yon popilasyon l ap chèche sou non w, se yon popilasyon l ap chèche menm jan avèk popilasyon ou genyen an. Ou pa oblije fè menm avè l pou w ap plede reponn li, ou ba l plis valè, ou ba l plis enpòtans. Mwen menm yè swa lè m ap fè analiz sou pòs sa fi an te fè a, fi an gentan jwenn yon pakèt views, yon pakèt moun. Ok, ma blonde, se la m ap kite nou avèk ti videyo an. Bye bye, mwen renmen nou anpil. Rezon ki fè w pa zanmi Blondedy Ferdinand ankò. M oblije reponn? Kwè m ta reponn. Nou pa t vrèman zanmi. Se te yon senp anplwaye.